m gen nenpòt 3 jou depi m ap mache la avè w, m pa konn sa k fè m kwaze w la non. Bon, ou di m ou vini, m pa janm wè w, e sa, bon, men kote m, ou konnen la baz la, e la m poste menm. E afè tè a nou t ap pale a, e sa k regle menm? Tande, m pa konprann ou. Ou fin touche ou tou bouke. Konsa, ya, konsa pou pale menm ti jèn ou fò w konsa. Chita, monchè Reson, sa w ap bay la? Ki bay tè? Tè ou te di m nan? Bon, wi, tè ou te di m nan t ap vann la menm. Yo, ban m fè w konprann yon bagay menn. Ou konnen Ayiti ki jan bagay yo ye. Tè chè nan lè a la menn. Bon, pou w konnen m pa gen pwoblèm sa. Wi. Chè ou pa, depi m antann m ap achte. Sa w konnen k rive la? Fi a ki di l ap vann tè a? Yo, manzè kòmanse ban m koze kredi sou koze kredi menn. M pa ka jwenn tè a non menn. Anben achte de koze kredi pou mwen, m a voye kòb la pou ou. Baba!